Boul senp pou 13 janvye 2026, kòman nou ye tout fanatik boul senp yo, chak grenn zanmi ki pral gen pou gade videyo sa a zanmi m, se yon plezi pou m prezan ansanm avèk nou pou yon lòt fwa ankò, pou m pote boul senp pou 13 janvye 2026 sa pou nou. Lè nou rive nan dat sa a zanmi m, n ap gen senti vèt k ap fete nan dat sa a zanmi m, ebyen se boul li yo mwen pote pou nou. Chak grenn zanmi k ap gen chans tonbe sou videyo sa a zanmi m, fè nou kado yon like, pataje videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la zanmi m, pou pa janm rate okenn videyo boul sen n ap gen pou n pote pou ou. 12 21 zanmi m se dezyèm grenn boul n ap genyen pou nou jwe pou fèt Sen Ivèt k ap fete nan dat 13 janvye 2026 la zanmi m. Ebyen zanmi m, nan boul nou te pote pou 12 janvye 2026 la nou gen 80 ki gentan soti. Zanmi m n ap rete tann, m panse nan aswè ta sipoze gen bengo pi rèd zanmi m. N ap avanse avèk lòt boul nou pral gen pou nou jwe ankò pou fèt sen sa a zanmi m ki se 58 85 zanmi m se lòt boul lan n ap genyen pou n frape zanmi m. Pa bliye nimewo VIP a se plis 509 48 95 73 07 zanmi m. Depi w ap swiv nou sou chanèl sa a zanmi m nou pale de sen yo zanmi m nou bay enfòmasyon de sen yo ou pa ka pa genyen nan boul sen yo. Depi w ap swiv paj sa a zanmi m ou abòne ou like ou pataje videyo sa ou pa ka pa genyen. Ebyen chak grenn zanmi k ap gen chans tonbe sou videyo sa a zanmi m se sèlman sa m ap mande nou zanmi m sipòte travay la zanmi m nan like pataj abòne. 11 zanmi m se lòt boul n ap genyen ankò fanatik mwen yo ok sa se yon grenn boul pen n ap genyen tou pou nou jwe nan dat sa pou sen Ivèt k ap fete nan dat sa zanmi m. Lè nou fin frape nan boul yo zanmi m nou pral gade sa k gen pou wè ansanm avèk loto 3 chif nou pral genyen pou nou frape zanmi m ok nan dat 13 janvye a zanmi m. Ebyen e sa k gen pou wè avèk loto 3 chif fanatik mwen yo tout moun nèt se 4 28 4 82 zanmi m. Pa janm fè erè sa zanmi m pou ap jwe boul sen yo pou pa mete revè ok sa se yon gwo gwo erè pou nou pa janm fè zanmi m ok pou nou pa mete revè lè n ap jwe boul sen yo zanmi m ok lè nou fin pran 4 28 4 82 zanmi m n ap avanse avèk lòt boul e lòt loto 3 chif nou pral genyen pou n frape pi rèd fanatik mwen yo. Ok, e pa bliye mezanmi, e lòt loto 3 chif n ap gen pou n frape se 6 12 6 21. 612 621 zanmi m se lòt loto 3 chif n ap gen pou n frape pou sen sa zanmi m k ap fete 13 janvye 2026. Zanmi m, kite yon kòmantè pozitif, w ap pataje videyo sa a, si ou gentan pataje l, ou gentan like, ou gentan abòne, n ap di w mèsi. Men si w poko fè sa, fè sa kounye a zanmi m pou w kapab rete konekte ansanm avèk chanèl la, ansanm avèk paj sa a. W ap gade videyo a la zanmi m, ok? Ebyen fanatik mwen yo, m prale, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Babay tout moun, m espere nou like, nou pataje, nou abòne pou plis videyo.